Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk plezi, onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w, pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a jodi 18 novanm 2020 an nan peyi Dayiti. Medam, mesye, n ap kontinye ak enfòmasyon yo. Bourik chaje pa kanpe, mwen di nou byenvni sou kanal Clefeis US Positif. E Prezidan Jovenel k ap pwononse diskou l nan Palè Nasyonal nan okazyon 217èm anivèsè batay de Vètyè. Medam, mesye, Prezidan Jovenel t ap pale konsa. Li fè yon pil gwo deklarasyon, li mete opozisyon an atè plat. Mwen pral fè nou tande kòman Prezidan Jovenel t ap fè diskou l nan Palè Nasyonal alokazyon 217èm anivèsè batay de Vètyè nan peyi Dayiti. Mwen p ap santi m nòmal pou m avanse avèk enfòmasyon yo san m pa di nou yon gran mèsi a tout abòne ki, a tout zanmi m ki abòne kanal la, e ou menm tou ki poko abòne kanal la, mwen di w mèsi. Lè ou fin gade videyo a, ou menm ki potko abòne l, kite yon mesaj, kite yon kòmantè anba videyo a pou nou, kite yon like, e ou menm ki renmen enfòmasyon yo, pataje li, konsa w ap ede nou grandi kanal la. Pa bliye nou toujou di w kanal la jèn, pa bay moun ki genyen deja, se sa Bib la di. Moun ki genyen deja ou pa ba li, se moun ki poko genyen ki atè plat ou ba li. Se lè sa Bondye beni w. Pa bliye ban m sipò nou, m pa ka rive san nou menm. Mwen di nou mèsi ankò, e m pral fè nou tande kòman Prezidan Jovenel t ap fè diskou l alokazyon 217èm anivèsè batay de Vètyè, mwen di nou prete atansyon nou. Mèsi. Madame la Première Dame de la République, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Sénat de la République, Monsieur le ministre de la Défense nationale, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement de la République, Monsieur le commandant en chef AI des Forces armées d'Haïti, Messieurs les membres du haut état-major des Forces armées d'Haïti, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Mesdames, Messieurs les représentants des grands corps de l'État, Messieurs les membres du haut commandement de la Police nationale d'Haïti, Messieurs les attachés militaires du Mexique en Haïti, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations internationales, Madame, Messieurs les représentants du corps consulaire, Mesdames, Messieurs les représentants d'organisations de la société civile, officiers, sous-officiers, soldats, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, concitoyens, concitoyennes, Ayisyen, Ayisyèn k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. 18 novanm se yon gwo dat nan listwa nou kòm pèp. Dat sa a fè n sonje dènye kokennchenn batay lame endijèn nan. Lame sa a ki te gen nan tèt li Jeneral Jean Jacques Dessalines, lame sa a te fè yon batay kont twoup Jeneral Rochambeau, yon batay ki fè jodi a nou gen yon peyi lib e endepandan. Batay sa a pa t fasil, li pa t fasil ditou pou sòlda nou yo. Paske yo te gen anfas yo pi gwo lame ki te genyen nan epòk sa a, lame blan franse ke Napoléon Bonaparte t ap dirije. Yo te vle kenbe nou toujou nan lesklavaj ak kout frèt nan do nou, eksplwate nou, souse san nou, fè chyen manje nou, pou te kontinye piye tout richès koloni an te genyen. Zansèt nou yo te reziste, yo te di non, sa pa ka kontinye. Nan linyon ak solidarite, avèk anpil detèminasyon, anpil kouraj, anpil volonte, anpil taktik, Lame endijèn nan te rive retire chenn nan nan pye nou. Yo te fè lemond antye rekonèt ke pèp sa a, yo te fè rekonèt li kòm nasyon. Gwo objektif batay Vètyè a, se te konsakre viktwa dwa a lavi nou genyen, dwa pou nou vin sitwayen, dwa pou nou viv lib, dwa pou nou gen ledikasyon, dwa pou nou gen lasante, dwa pou nou gen bon jan jistis ak sekirite, dwa pou nou ka viv tankou moun. 217 lane apre, kisa konsta a ye? Se vre, nou p ap resevwa kout frèt kolon nan do nou ankò. Se vre, nou pa gen chenn nan pye nou ankò. Se vre, nou p ap mouri pa santèn nan kal batiman k ap soti ann Afrik ankò. Men, nou toujou rete esklav lahèn, ladivizyon. Nou toujou rete esklav chire pit. Nou rete esklav lamizè, esklav enjistis sosyal ki anpeche nou pran wout devlopman ekonomik, sosyal ak politik tout bon vre. Batay Vètyè pa t fèt pou 217 lane apre, Ayisyen ap viv san kouran elektrik. Batay Vètyè a pa t gen okenn sans si 217 lane apre, tout kantite Ayisyen sa yo, yo pa konn li, yo pa konn ekri. Batay Vètyè a pa t fèt pou yon ti gwoup moun konprann se yo ki moun, epi gwo majorite popilasyon an pa moun. Batay Vètyè a pa t fèt pou Ayisyen ap dòmi nan labou, jan n ap gade sa avèk lapenn nan plizyè zòn nan peyi a, nan anpil katye popilè nan zòn metwopolitèn nan e nan anpil katye popilè nan gwo vil yo tou. Se pou sa, depi nou rive nan tèt peyi a, nou te pran desizyon pou n te kòmanse lanse pwogram lojman sosyo yo. Pou yon rezon ou pou yon lòt, pandan 2 zan e 2 mwa, premye pwojè sa yo bloke nan zafè kontwòl. Se nèke nan mwa septanm 2020 an ke premye pwojè ki ta sipoze lanse depi 2017 pou te konstwi kay pou polisye, pwofesè lekòl, pèsonèl swayan, militè, tout lòt moun, tout lòt Ayisyen ki pa gen mwayen yo. Men, anfèt, jan m sot di nou, pou yon rezon ou pou yon lòt, pwojè yo te bloke. Men gras a Dye, yo derape kounye a. Batay Vètyè a pa t fèt pou move sitiyasyon fòse plizyè milyon Ayisyen pati kite peyi a pou yo al viv lòt bò dlo ak anpil nostalji. Batay Vètyè pa t fèt pou manman lwa peyi a mete deyò plizyè milyon Ayisyen nan zafè politik peyi yo. Batay Vètyè a pa t fèt pou gen tout eksklizyon ak divizyon sa yo. Batay Vètyè a pa t fèt pou goumen pou pouvwa rann nou avèg. Pou goumen pou pouvwa rann nou pafwa nou bliye wout nou, kote nou ye, kote n soti e ki bò n prale. Batay Vètyè pa t fèt pou Ayisyen mouri grangou. Sa gen 17 lane, lame endijèn, 217 lane, lame endijèn nan te batay nan Vètyè pou tout popilasyon an te konn modènite, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa nan kwen kote w ap viv nan peyi a, ke w ap viv nan seksyon kominal Galèt Potonye, jis nan komin Ansdeno, ke w ap viv nan twazyèm seksyon kominal, nan komin Kapoti, ou se Ayisyen ki gen dwa, menm jan ak tout Ayisyen k ap viv lavil. Yo te batay pou tout Ayisyen gen dwa jwenn lopital. Yo te batay pou tout Ayisyen ka gen kouran lakay yo. Yo te batay pou sant sante konstwi. Yo te batay pou doktè, enfimyè, famasyen te ka atravè tout peyi a pou bay moun ki malad yo bon jan swen lasante. Batay Vètyè te fèt pou pitit mwen ak pitit ou al lekòl pou yo gen bon ledikasyon ak enstriksyon, pou yo jwenn inivèsite k ap ba yo bon fòmasyon. Batay Vètyè te fèt pou tout moun jwenn jistis, kit li se malere, kit li se gran nèg, kit li se moun nwa, kit li se moun po klè, kit li se moun lavil, kit li se moun andeyò. Batay Vètyè a te fèt pou etidyan yo gen aksè a kredi lè yo fin etidye pou yo monte antrepriz yo, jan nou fè l nan pwogram PAPEJ la, oubyen pou yo ka entegre administrasyon piblik la aprè konkou san marenn, san parenn. Batay Vètyè a te fèt pou n te gen plizyè baraj idwoelektrik, tankou jan jeneral la sot masosonnen l, militè yo ki t ap travay nan konstriksyon baraj Maryon. Jodi a, Ayiti gen plis pase 280 rivyè. Men reflechi, konben nan yo ki genyen baraj sou yo? Depi ki lè yon dènye baraj te konstwi ak rezèvwa sou li? Reflechi, n a konprann poukisa jodi a li enpòtan pou nou kapab met tèt nou ansanm. Baraj irigasyon ke militè yo, m pwofite okazyon an pou m remèsye yo, felisite yo, jèn sa yo ki te travay Maryon lajounen kon lannuit, ki fè ke jodi a, baraj Maryon a anviwon 90 pousan fini. Baraj sa ki fèt, ki gen rezèvwa, ki ka tranzite anviwon 20 milyon mèt kib dlo, ki ka kenbe 10 milyon mèt kib, ki ka pwodui kouran pou retire pèp la nan fè nwa, ki ka pwodui bon jan dlo pou moun Terye Wouj, moun Gran Basen ak moun Opèch ka bwè. Sa vle di, se pou sa zansèt yo te goumen. Yo pa t goumen pou nou yonn te kanpe anfas lòt. Yo pa t goumen pou nou yonn te nan rayi lòt. Mwen vle pwofite okazyon jou 18 novanm sa a pou m eksplike nou sans batay mwen an nan tèt Leta a. Depi m rive nan tèt peyi a, mwen vin jwenn yon peyi divize, dechire, yon peyi ki anba grif yon ti gwoup moun, yon peyi kote de moun deside gen moun ki pa moun ladan l. Tout jefò m ap fè se pou nou koud mòso yo. Tout jefò m ap fè se pou n ini sektè yo. Tout jefò m ap fè se pou m rekonsilye nasyon ak tèt li. Tout jefò m ap fè se pou Ayisyen ka rive konprann se yo k dwe met tèt yo ansanm pou retire peyi a nan sa l ye. Pèsonn p ap vin fè l pou nou. Sans batay pa m nan, se pa drese yonn kont lòt, se pa mete moun rich anfas moun pòv. Peyi a bezwen tout pitit li. Sans batay pa m nan, se pa defann enterè ni moun rich ni moun pòv, men se defann enterè tout moun. Mwen pa gen dwa voye pèsonn al kraze, al boule byen ak magazen moun sou pretèks ke l rich. Tout moun se Ayisyen. Sans batay pa m nan, se pou gen yon pataj ekitab nan richès peyi a. Se pou bon kondisyon travay pete pou travayè yo. Sans batay pa m nan, se pou liberasyon Leta ki an kaptivite, Leta kote yon gwoup moun deside di Leta a se pou yo l ye. Leta a se yo l la pou sèvi, Leta a pa la pou sèvi majorite a. M ap batay pou Leta sèvi tout moun san fòs kote. Pou tout moun, kèlkeswa nivo ekonomik ak sosyal yo, peye taks ak enpo yo pou Leta gen mwayen pou l sèvi tout moun, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa kote w rete, kèlkeswa kote w soti. Lè m ap mande pou tout moun peye taks ak enpo yo, pou sispann fè kontrebann, lè m ap mande pou moun sispann fè espekilasyon sou dola, pou moun sispann fè sifaktirasyon, mwen pa gen kont ak pèsonn. Mwen vle tout moun konn sa. Men mwen gen kont ak move ajisman sa yo. Sans batay pa m nan, se pa mete moun nwa anfas moun po klè. Paske lame endijèn ki te fè batay Vètyè a te gen jeneral, ofisye ak sòlda nwa, tankou jeneral, ofisye ak sòlda milat tou. Sa vle di, tout ewo yo ki te pase a, yo tout te gen milat pami yo, te gen moun nwa pami yo. Yo tout te melanje ansanm pou goumen pou nou te ka viv nan kwen tè sa a nan diyite ak fyète. Sans batay pa m nan, se pa mete pèp la anfas lapolis, ni lapolis anfas pèp la. Se pa mete lame anfas lapolis, ni lapolis anfas lame. Se pa mete lame anfas pèp la, ni pèp la anfas lame. Sans batay pa m nan, se mete fòs lame a fòs polis la ansanm pou bay popilasyon an sèvis. Se pou sa jodi a, nan defile a, nou wè prezans lapolis ak lame, paske se de branch yon sèl zwazo. Yo chak gen enpòtans yo, paske konstitisyon peyi a rekonèt tou de fòs sa yo. Yonn dwe konplete lòt nan sèvis y ap bay pèp la. Lapolis la la pou pwoteje, sèvi ak bay popilasyon an sekirite. Lame egziste pou pwoteje nasyon an, pwoteje fwontyè peyi a, konbat teyoris, pote kole lè gen dezas natirèl nan konstwi wout, pon, ayewopò, baraj, irigasyon, elatriye. Kidonk, tou de fòs sa yo egziste pou sèvi nasyon an. Sans batay pa m nan, se pou enstitisyon finansyè, tankou Bank Nasyonal de Kredi, Bank Popilè Ayisyèn, Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès, Fon Devlopman Endistriyèl, se pou enstitisyon sa yo, yo egziste pou tout moun. Enstitisyon sa yo pa ka sou kontwòl yon seri de oligak kowonpi k ap piye peyi a, k ap piye yo o detriman majorite popilasyon an. Ona pa la pou yon ti gwoup moun. Mwen di l, e sa k pa vle tande l, mwen toujou di l m ap anfas yo. Jan nou rive koumanse fè sa ak lajan Lona k ap konstwi kay nan Dèlma pou pèp la. Se sa nou di e se li k pou fèt paske se pou sa moun ki te vote nou yo te vote nou. Yo pa t vote nou pou n al chita nan ti resepsyon, nan ti koulout ak yon seri de moun k ap peze Leta, k ap souse l depi diridantan. Yo te vote nou pou nou montre aklè ke majorite a ap soufri twòp. Moman an rive pou nou ba l sa ki pou li, pou nou ba li sa ki rezève pou li. Lè nou montre volonte nou pou nou fè enstitisyon sa yo sèvi majorite a, gen anpil moun ki fache. Men nou pa gen kont ak pèsonn. Nou pa gen pèsonn ke nou gen kont avèk yo. Nou gen kont avèk yon sistèm kote yon gwoup moun mete l kanpe, Chak tan sistèm nan vini pou l kraze, yo rejenere l. Paske yo gen kapasite pou sa, pou yo fè viktim tounen bouwo, pou yo fè bouwo tounen viktim. Yo gen kapasite pou yo fè moun k ap bay laverite tounen moun k ap bay manti, moun k ap bay manti tounen moun k ap bay laverite. Nou pa aji nonplis ak mechanste lè nou pran mezi pou n leve eskanp figi goud la, pou n diminye nivo enflasyon an ki fè jodi a pwodui premyè nesesite yo desann. Si gen sektè ki afekte pa mezi sa yo, Leta la pou tande yo, pou asiste yo. Men mwen vle pou tout moun konprann ke mezi sa yo bon pou majorite popilasyon an, sa vle di pou pitit pèp la. Nou pa gen kont ak pèsonn nonplis lè Leta deside pou l refòme sektè enèjetik la, ki fè jodi a pri gaz la desann lè n ap aplike lwa mwa mas 1995 la sou kesyon pwodui petwolye yo. Nou pa gen kont ak moun. Nou pa gen kont ak pèsonn, paske Leta te konn pèdi chak mwa plis pase 2 milya goud nan finanse pwodui petwolye, alòske Leta bezwen lajan pou l konstwi lekòl, lopital, sant sante, peye anplwaye, achte ekipman ak materyèl pou lapolis elatriye. Se vre, gen moun ki pa kontan, men pito ou menm ou pa kontan, men majorite a li kontan. Mwen tande anpil plenyen. Gen de konpayi ki pa fè menm, m di kèk antrepriz ki pa fè menm kantite pwofi yo te konn fè. Men pa bliye, fòk gon jou, gon moun ki te vini pou l te di Abraram di sètase. Enben se lè a k rive la a. Sistèm peze souse sa a ki fèt pou on ti gwoup moun sèlman. Fòk gon moun ki te vini pou di pou Leta dwe pran tout mezi k ap pote jistis ak reparasyon sosyal bay pèp la. Nou pa gen kont ak pèsonn. Lè Leta deside fè ministè travo piblik jwe wòl li nan konstwi wout nan tout peyi a, konstwi ayewopò nan vil Jeremi, menm jan l pral fè l nan Pòdpe, san l pa gaspiye ti resous finansyè peyi a genyen. Ayiti pa gen anpil kòb. Ti sa l genyen yo, fò n itilize yo nan bon jan kondisyon. Gen moun ki ka santi enterè yo menase, paske yo te konn jwenn gwo kontra 1 milyon ki konn monte jiska 1 milyon 500 mil dola chak kilomèt revètman wout. M vle jodi a klarifye sa pou tout moun. Lè prezidan an di ke on kilomèt wout ki te konn koute 1 milyon ak 1 milyon 500 mil dola, jodi a Leta ap peye 150 mil dola. Gen anpil moun ki konprann li mal. M vle nou konprann sa trè byen. Paske tou manti pa fon, fò je pèp la l rive t kale, lè y ap pale avèk li, l ouvè zòrèy li pou l tande. Se pa kilomèt wout, sa vle di, lè w ap fè yon wout, gen prèske 3 pati ladan l. Gen terasman an, sa vle di lè w wè ou retire move tè ki genyen, vin ak bon jan ranblè. Li genyen zafè ouvraj yo, sa vle di konstriksyon pon avèk tout kanal yo. E twazyèm pati a, se revètman wout la. Sa vle di lè w ap met asfat sou li. Se pati sa a, se ladan m rete. Se li k te konn koute 1 milyon a 1 milyon 500 mil dola. Jodi a, li koute anviwon 150 mil dola. Sa vle di pèp la.